Chèf leta peyi a, Jovenel Moïse n'est plus. Jovenel Moïse jwenn asasina l talè a la lakay li nan Pèlerin 5. Se ak yon nouvèl konsa Ayiti leve maten 7 jiyè a, asasina Jovenel Moïse nan tout medya nasyonal entènasyonal. Se yon sèl pawòl, yo asasinen prezidan an lakay li. Yon nouvèl anpil moun pa t janm ka rive kwè. Yon videyo ap sikile sou tout rezo sosyo yo, kote nèg ak zam ap antre sòti anndan kay prezidan an. Nan menm videyo sa a, gen yon nèg ak yon pòtvwa ki t ap di. Pa tire sou mesye yo, mesye yo pa enmi nou. This is an operation, this is an operation, DEA. Prezidan an ta pral pèdi lavi l. Madanm prezidan an grav, l al pran swen. Anpil kesyon t ap poze, kote sekirite prezidan an? Yon jounen 7 jiyè ki te tou nwè pou tout pèp ayisyen. Dizè nan maten, enfòmasyon ta pral gaye sou tout rezo sosyo yo, Martine Moïse mouri. Yon nouvèl Marie Lucie Bonhomme, jounalis Vizyon 2000 an ta demanti sou lèzond Radyo Majik 9. Li ta pral demanti enfòmasyon an. Dizè nan maten. Pandan tout tan sa, kadav prezidan an lakay li, san sekirite, yon jij depè nan lakou a, pa gen pèsonn pou bay aksè. Inè aprè midi, yon anbilans Pax Villa te vin parèt pou pran kadav prezidan an pou al mete nan mòg. Aprè anpil tan, li ta pral dezè nan aprè midi, jiska mentnan jounalis yo ap tann. Nan diskisyon ki te genyen dèyè baryè kay prezidan an, te genyen echanj antre jounalis yo. Kesyon ap poze, kiyès ki alabaz e kiyès ki an chaj? Anpil echanj ap fèt. Jounalis ap poze kesyon, kiyès ki anchaje kadav prezidan? Yon aksè lapolis pa t bay ak laprès pou antre nan lakou kay prezidan an, dezè nan aprè midi. Nou poko ka remake sòti anbilans lan. Yon kadav ki ta pral kite lakay prezidan anviwon katrè nan aprè midi. Yon kadav ki ta pral fè lanavèt nan tout lari Pòtoprens. Yon kadav ki ta pral bloke nan zòn 95, enfòmasyon ta fè konnen nan zòn sila li pa dous menm. Anpil kout bal t ap tire. Yon kòtèj ki te vire tounen pou pran wout dekoupe pou ale avèk kadav prezidan. Se te yon tray pou jounen 7 sa. Enfòmasyon yo toujou ap vire sou rezo sosyo yo, fè konnen lapolis gentan mete anba kòd plizyè prezime asasen. Nan jounen 7 jiyè a, yon CSPN ki pap janm chome, nan bay enfòmasyon, nan bay pwen de près. Lapolis fè konnen yo gen 4 moun ki ta tonbe nan kad afwontman ak lapolis. E 2 lòt gentan arete. Non yo se James Solage e Joseph Vincent. Enfòmasyon t ap rive jounen 8 jiyè a, gwo panik nan prizon Mibalè, ta genyen tantativ devazyon. Antouka, sou zak lanmò prezidan an, onzè nan maten, yon videyo ta pral sikile sou rezo sosyo yo, yon popilasyon te kenbe plizyè etranje nan Petyonvil. Lapolis ta pral prezante 13 Kolonbyen, 2 Ayisyen. Nan kad asasina prezidan repiblik la. Plizyè arestasyon fèt nan kad ankèt sila, pami yo, Christian Emmanuel, yo ta di ki ta dèyè gwo zak sila. Genyen chèf sekirite a, Dimitri Herard, ki ta anba men lapolis e transfere nan Penitansye Nasyonal. Yon manda rale mennen vini dèyè John Joël Joseph, ansyen senatè, jij Wendelle Coq, Badio Félix, Jaar Rodolphe Mario Antonio Palacios Palacios, yon Kolonbyen. Yon ankèt ki nan wout pou abouti, men abouti jiskilè? Enfòmasyon fè konnen dosye asasina prezidan repiblik la li transfere nan kabinè denstriksyon nan jou ki sot pase la yo. 3 semèn aprè yon ankèt ki gen FBI, Interpol kolonbyen, Polis Nasyonal, yon mwa, yon jou. Si n ta poze kesyon sa, Kiyès ki vrè otè krim sa? Kiyès ki alabaz lanmò prezidan? Yon peyi dosye monte sou dosye, dosye bare dosye. Si nou ta rale kèk dosye anvan menm zak sa te pase. Zak asasinay ki te fèt 29, 30 jen. Nan ki nivo dosye sa ye? Netty Duclaire, Diego Charles, yo asasinen. Pèsonn poko janm ka jwenn jistis pou moun Lasalin, masak Dèlma, tout moun sa yo, yo pèdi lavi yo. Antouka, dosye Carl Dieudonné, ki te anvi tounen bèf la? Nan ki pwen yo ye avè l? Se yon dosye san fen, yon dosye n ap swiv de prè. Moan Studio pou Bidjo TV.